yo depòte w Ayiti? M pa konnen. So, èske deja gen yon avoka, ou te gen yon avoka Bahamas oubyen an Ayiti? M pa gen. M pa gen moun isi, m pa gen, m pa konn menm peyi sa. Sa e premye fwa m wè peyi sa. M pa janm wè peyi sa. Men ou pale kreyòl byen, ki kote ou aprann pale nan peyi w? Nan lari an. Avèk lòt Ayisyen ki k ap etidye m. Ki chaj ou gen sou do w? Pou ki chaj yo voye w vini? M pa konnen. On your birthday, you speak Creole at all, man. Send me home. Damn, no, say 'cause you speak all what else. Se pa paspò ayisyen. No. I don't have no papers. I have a Bahamian birth certificate. Lè yo mande voye w lakay ou a, ki kote pou yo ta sipoze voye w? Nassau. Nassau. Vwala, Josue. Konbyen tan w fè Etazini? Voye m Nassau. Konbyen tan w pase Etazini? Konbyen tan w pase Etazini? M fè 30 an. 30 years. 30 years in America. Sa w te fè Etazini? 30 years. So what did you do in the United States? Huh? I already know, dog. I already know. M pa tiye moun, m pa vòlè. Poukisa m isi? Voye m Nassau.